Gwo deblozay pete nan Petyonvil, anpil polisye tonbe anba bal. Se yon bagay ki fè tout moun sezi. Ret nan videyo sa tousuit m pral rakonte w sa k ap pase nan moman la nan peyi Dayiti. Bonjou e bonswa tout moun tout entènèt la. Nòmalman vè 3 zè pral nan 4 è, gwo jodi lendi an, nou tande yon sèl pete kouri men polisye yo te gentan tonbe wi, yo te gentan touye polisye yo nan Medivye. Yon ti lokalite oubyen yon zòn ki nan menm anndan komin Petyonvil la. Nou tande? Yon zòn ki nan menm Petyonvil la ki rele Metivye. Ebyen te gen yon afwontman ant e nèg Vitelòm yo ansanm avèk lapolis. Bon, nèg yo gentan arive vide 3 polisye atè. Nèg gentan ap mande sekou, yo gentan di yo fè mò pou yo. E nan plizyè lòt videyo nou ka tande voice yo. Tande nèg yo te gentan ap rele pou yo pote yo sekou paske pami yo e te 5, gen 3 ki mouri, gen 2 ki blese gravman ke k ap pran swen. N ap gade pou n wè kijan ke n ap pase, n ap wè foto nèg yo. Nèg yo gen yon foto kote yo 3 ansanm. Epi gen lòt foto ankò anndan videyo sa w ap gade w ap wè chak non nèg yo k ap pase avèk tout non yo. Chak foto yo avèk non yo ke plizyè resous nouvèl lokal e entènasyonal gentan pibliye. So, sa pase anndan Petyonvil lan, nan Pòtoprens, Ayiti. Sa vrèman fè pèp la mal. Lè nèg yo pral nan atak konsa mezanmi, e analiz pa m, yo pa sipoze ale yon sèl e machin polis. Li pa bon. N ap toujou viktim. Paske ou pa konn konbyen moun k ap ret tann e polisye sa yo pou yo tiye yo. Ou konprann? Nou pa konn konbyen e bandi. Sa ke n ap di operasyon avèk yon sèl machin nan, li pa bon. Si nou pa gen blende, si n ap voye 10 machin, n ap voye 20 mason, byen antrene, byen prepare, byen ekipe, nou voye yon 5, 10 machin pou n al met yon lapè nan yon zòn. Men pa voye de twa grenn polisye, bagay sa a pase plizyè kote deja. Bon, nou espere ke tout moun yo tande nouvèl la e yo konprann nou. E nou vrèman dezole pou sa ki pase a. Sa pa t janm dwe pase.